bonswa tout moun. Byenveni nan nouvo videyo pou jodi a. Videyo jodi a la, guys, se yon ti, fò m fè nou wè l jodi a. Se yon ti kesyon ak repons m pral poze Gabriel, ok? Se yon ti kesyon ak repons m pral poze Gabriel. Nou chita nan machin nan la, Bella ap dòmi, n ap chill. N ap chill epi nou di ban n fè yon ti videyo pou fanatik yo. Ok? So, m ap di yon gwo padon ak tout moun nèt, nèt, nèt ki t ap tann morning routine oubyen night routine nan. M ap di yon gwo sorry avè w. N ap mande w eskiz. N ap mande w eskiz pou ka parèt nan kamera. N ap mande w padon, n ap di w, ou mèt tann li, menm si nou wè nou poko fè l, ou mèt tann li. Ou gen dwa pa konnen sa, rezon ki fè nou poko fè l la, men n ap fè l kanmenm, ok? N ap ba w morning routine nan. E m ap di yon gwo mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la nèt. E ou menm ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann, ou mèt abòne a chanèl sa, ou p ap regrèt. Paske chanèl sa se yon chanèl kote ke depi w vini w ap kouri kite down. Atè. Ok. E anvan m kòmanse, m ap di tout moun, m ap di tout moun yon gwo mèsi. E m ap di nou, silvouplè, pase sou chanèl, gade kijan m bliye l. The Lambos Family. The Lambos Family. Yeah. Pase sou chanèl li a, se yon jèn demwazèl, yon bèl demwazèl ki fenk ouvri yon chanèl. E nou ka voye ide pou li tou. E silvouplè, lè n ale, di se Junie Labella ki voye nou. Di se Junie Labella ki voye nou sou chanèl sa pou li ka konnen ke se mwen menm ki voye nou sou chanèl sa, ok? Mwen di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la e yon gwo bout mèsi a moun ki deja pral ale sou chanèl la. Si w ale sou chanèl la, pa bliye kite yon ide pou li de videyo ke ou ta renmen li fè oubyen videyo ke ou ta renmen li pote pou nou. Chanèl sa se yon chanèl de moun ki renmen, se yon Ayisyen parèy nou, nou ka sipòte l nan fason nou vle. Ok? Ok, nou pral antre nan videyo. Ok, pa bliye m di nou The Lambos Family. M ap mete l nan ekran pou nou ka wè l. You wanna say something, babe? You don't wanna say anything? M pa gen anyen m ka di non. Ou gentan di l tout, wi. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Ou pa gentan di l tout, bebe, sa m ka di. M di hi pou fanatik mwen yo, m pa di hi pou fanatik ou yo. E ou k ap di. M salye tout moun yo k ap gade. M swete nou renmen videyo sa, m swete li bèl, gen bèl bagay ki planifye pou videyo a. Nou tande l tounen di videyo. Ah. M pa renmen lè w ap sou mwen pou sa, non. Ok, ok. Kòmanse ak kesyon yo, non. Ok, ok, videyo jodi a la, jan nou wè m ka di nou an, se mwen gen yon bann kesyon la, m pral poze Gabriel, se wi ou non, e poukisa? Wi ou non, poukisa? Wi ou non, poukisa? Ok? So, si w ap tann kesyon yo menm jan avè m, reponn yo. Ah, mete nan kòmantè a pou m di reponn. Mete anba nan kòmantè a, ok? Ann rantre anndan videyo. Ok, premye kesyon m gen pou ou, kesyon sa yo rele, èske sa rive w deja? Ok? Ok. Èske sa rive w deja ou wè yon fi ou renmen, men ou pè rive sou li? Oh, wi, sa fèt anpil, wi. Sa fèt anpil. Sa fèt anpil. Sa fèt anpil fwa, paske ou konnen m toujou nève, m toujou gen, m toujou strese, sa vle di m pa fasil ka al pale avè yo. Ou konprann? Paske m pè. Ok. Ou konprann? Ok. Dezyèm kesyon. Menm jan lè m t ap vin mande w e renmen. Ok. Ok. Dezyèm kesyon m pou ou, èske sa rive w deja ou al nan twalèt epi lè w fin twalèt, ou wè pa gen papye twalèt ankò? Jamè. Sa pa janm rive m. Ok. Jamè. Twazyèm kesyon, èske ou vòlè lajan oubyen yon gwo bagay pou paran w deja? Non. M pa kwè m fè sa non. Ok. M pa fè okenn bagay konsa. Ok. Katriyèm kesyon m pou ou, w al nan relasyon avèk yon moun ou pa renmen deja? E wi, sa te fèt yon sèl fwa m panse. Oh, I didn't know that. Men e pa t ou menm. That's what I'm saying. M pa t konnen sa. Ou pa t konnen? Sa w te bezwen konnen? Oh. Se nan videyo sa m t ap tou konnen. M jis di w sa, m jis di w sa kòmsi pou w ka konnen. Ok. Nou pa t janm pale de sa. Ok, poukisa w t al nan relasyon avè l e poutan w pa t renmen l? Paske fanm sa, Fanm sa te bèl anpil. M pa t renmen l paske li te gen move min, li pa t gen bon pèsonalite, men se pou kò, li gen yon 10 sou 10 wi. Tonnè boule m. Fanm lan anfòm. Men sa te bagay lontan. Èske sa rive w deja ou kriye pou fi? Wi. M pa kriye pou fi, men m gen dwa kriye pou aksyon yo. Aksyon yo. Aksyon yo. Aksyon yo. Aksyon yo. Aksyon ou, cheri. Aksyon pa m? Oh, ou di aksyon yo. Aksyon yo. Ok, ki bon. Sizyèm kesyon m pou ou, èske sa rive w deja ou bwè twòp, ou sou, ou dòmi, kòmsi ou tonbe kouche kote ou pa t dwe dòmi? Mwen? Yeah. M dòmi kote m pa sipoze ta dòmi. Non, m pa kwè sa. M pa kwè sa, m toujou rive nan kabann mwen. Ok. Mwen m pa bwè pou m sou anpil. M bwè a kontwòl. Ok. E m pa bwè swivan. Bwè pa tèlman bon pou ou, l ap fè w gen gwo vant, pil bagay, m pa tèlman, m pa bwè swivan. Ok. Serye. Kesyon 7. Èske ou twonpe m deja? Si m twonpe w deja? Non. Ok. Thank you. M pa twonpe w non. Ok, thank you. Kesyon 8. Kesyon 8. Èske sa rive ou deja madanm ou fè gwo jalouzi, ja kòmsa, jalou pou ou deja? Wi. Depi lè m leve nan maten, madanm mwen gentan ap fè jalouzi pou mwen. Poukisa? Pou kabann nan? Pou tout bagay. Poukisa? Pou tout bagay, ou jis, ou toujou ap fè jalouzi pou mwen. E jis konsa li ye, madanm mwen fou pou mwen. M kontan pou sa. Depi m leve, m poko menm met kalson sou mwen, li gentan fou wi. Gentan ap fè jalouzi wi. Serye wi. Bon ti manm dou non. Men banm banm kou tou. An depi w leve m gentan ap fè banm pran banm pran banm pran kou non. Depi w leve m gentan ap fè jalou pou ou. Bondye wè w. Ok. Nan ki kesyon m te ye? 8? Ok. Kesyon 9. Èske sa rive w deja pou fè gwo jalouzi pou madanm ou deja? Mwen menm? Mm. Sa poko rive m. Seriously baby? M poko fè jalouzi pou ou non. Vrèman non. M pa konn sa k fè sa non. E chak lè nou al yon kote yon moun voye je l ap gade m, sa k fè w konn ap di oh e bouda w l ap gade epi sa l gade w konsa? M jis fè w konnen men e pa jalouzi m ap fè. Sa w ap fè lè konsa? Ou toujou ap di m pa santi fache, m pa santi. Ou toujou di oh gade jan w t ap gade l. Ou genlè renmen l wi. E pa vre, m pa janm di sa. Pawòl sa yo pa janm sot nan bouch mwen. A ou menm k ap bay manti la. No problema. Ou fè m pale espanyòl pa fòs. No problema. M kwè. Kesyon 9. Oh, m di kesyon 9 la deja. Kesyon 10. Èske sa rive w deja ou al nan relasyon ak madanm ou yon kote ki biza, kòmsi pa nan pa nan chanm ou, nan machi, petèt nan machin ou, nan garaj la, Ou vle reponn? Sou gazon an? Ou vle reponn? Oh, se kesyon wi. Ebyen wi. Wi. M reponn kesyon la. M pa reponn li? Ou reponn li, like, ou reponn li. M di w wi. Repons lan se wi. Pa gen kesyon ankò? Ah, no. Dènye kesyon an? Se te 10 kesyon sa yo m te gen pou m poze w. Like, m kontan pou m, pou m, paske gen de bagay m pa t konnen la, m pa t konnen si e Gabriel E pa bagay nou pale de swivan. M konnen se pa bagay nou pale de swivan, men, like, Sa pa fè, sa pa fè anyen. Yon bon video. Bon kesyon. Are you serious? Like, Wi. For real? Kijan? Ou pa jalou pou mwen? M pa ko fè jalouzi pou ou cheri. Poukisa m pral fè jalouzi? Sa w gen? Poukisa m pral fè l bebe? M jis sezi. M pa peze fè w fache non bebe, m ap jis di w. Paske e sou video nou ye fò n serye. Pou ou pa jalou pou mwen, enben m manke yon bagay. M pa jalou pou ou bebe, paske ou pa sòti swivan, ou pa gen okenn rezon pou m vrèman jalou bebe. Jis poze w. Depi m al nan makèt avè yon moun gade, ou gentan ou gentan ap plenyen. M ap jis fè w konnen. Lè konsa e konnen w. M pa bezwen konnen lè konsa. Si w wè m pa bezwen konnen. Lè w di m pou ki, lè w di m. Sa m pa konnen. Si m vle fè w konnen, m fè w konnen. Ok madam. So you wanna give me a kiss? No. You don't wanna give me a kiss? No. Why? Because Give me a kiss. No. Why not? Why would I give you a kiss? Why? You're mad? I'm not mad, but You're mad. I'm not. Ou fache, why? I'm not. Because of sex thing? Paske bay, m te konn fi avan w? That's bad? M pa t konnen w te kouche yon fi ou pa t renmen. Yeah, m pa t renmen l. Ou pa t konnen l. It was one time. E pa t anyen serye. Who was she? You don't need to know. Ou pa bezwen konnen. Yon fanm lekòl mwen. Okay, so guys. It's a prank! Ou fout pran. What do you mean it's Ou pran. What, no, like, what do you mean? Prank Team Gabriel, hashtag Team Gabriel, epi pi fò, sa fè de youn dèyè lòt, m pote ban nou men pwodiksyon, m te di m ap pote l ban nou pèp la. Men li, men li ou mèt chofe. Ann analize bagay sa. M te gentan wè kesyon, lè w te al nan chanm twalèt la, m te al nan telefòn ou, m t ap gade bagay yo, m te gentan wè kesyon sa ou te prepare pou videyo a. M gentan prepare repons mwen pou ou tou. Ay, ou pran sè. Ou pran la. Like, what do you mean? Ou pa wè prank la? Non, m twò fache. Si nou pa t wè l fache, li te fache anpil. Li pa t menm vle bo m. E paske sou kamera. Si kamera te fèmen, li te ka menm pi fache toujou. L ap eseye kontwole tèt li, li pa konn sa pou l fè, l rete konsa. Kijan. Fache wi. M gentan wè sa, m kontan. Kisa w ta fè? E sa k fè m di w? E sa k fè m fò m gon lòt? Team Gabriel, mete yo nan comment lan. E subscribe, fè tout bagay nèt, Team Gabriel. E sa k fè m pral itilize telefòn sa. Wè telefòn sa? M pa bezwen konnen, Non, m ap itilize l, m ap itilize l kounye a. Tout moun ki anvi voye yon prank ban mwen, m ap ban nou Instagram sa pou n ka voye l. Paske si l pa ta nan telefòn nan, pou l te wè, pou l te wè sa m te prepare yo, li pa t ap, ou wè jan Gabriel prank mwen lèd, m parèt lèd. Non, sa parèt bèl anpil, Team Gabriel, e tout bagay bèl nèt, sèlman m pa t gentan fè yon intro. Se sèlman sa k pa t bèl paske ou te gentan prese m pou m vin sot deyò la. Mwen menm ki konnen m pare kesyon m pou Gabriel, m gentan panse m fyè Gabriel pral di li pa jwenn yon fanm li renmen, bagay sa yo, men Gabriel kanpe nan. Seriously baby, Team no. Gabriel, wi, m pran w, Lè bagay la bon, lè bagay la bon, nou di l bon. Sa se yon bon prank li pran m. Li pran m. M pran w, m pran w. Men, m pa bezwen wè, gade, wè Gabriel. Men tout moun yo la nou temwen m. Wè m gen pou m prank Gabriel lè sa e pou Gabriel kriye. Bon, m gen pou m prank Gabriel e pou Gabriel kriye. M ta renmen sa. Wè, nou wè de fwa Gabriel pati dèyè m nan, li menm avèk tout frè l yo, yo vole al avè m, fè m kite kay la, fè m kite tout pye m dèyè. Enben, Jinya te pran pòz fòl twòp. Li pran pòz fòl, li ka. Guys, mwen espere ke nou renmen kesyon ak repons sa, mele ak prank sa. Yeah, prank. Nou pran Jinya ankò doub. 2 pou 2. Nou pa konn rate. M byen pran, li pa vle pale sa. Li pa vle di, li pa gen anyen li ka di non. Mwen espere ke nou te renmen ti prank sa. Ah, ou pa gen ase kouraj, cheri. Mèsi tout moun. Like, abone, subscribe. Si nou te renmen prank sa, mete Team Gabriel nan comment yo. E si kè nou fè mal pou Jinya, nou ka toujou met Team Jini paske li gen anpil tan li pa fè way. Donk nou bezwen ba l yon ti sipò tou. Men ok, mèsi tout moun, n ap wè nou nan next video. Bye. Bye.